Gen anpil moun k ap poze kesyon, ou wè pase Princess Zini, yo pa wè w, sa fè yon bon ti tan ou pa, bon, m pa vle di ou pa pwodui, bon, paske moun yo pa jwenn de bagay tankou jan sa te konn fèt avan, e tanzantan ou lage yon bagay, ou lage yon mizik, ou lage yon videyo, sa fè yon bon tan, yo mande èske Princess Zini toujou nan mizik, èske l nan vil lan, e kisa l ap fè, kisa l ap regle, kisa w kapab reponn avèk tout jan de kesyon sa yo? Ah, bon, mwen menm, bon, m la, m toujou ap travay. M genyen kèk moun aletranje, m ap travay ansanm avèk yo, y ap ekri pou mwen, y ap voye m nan estidyo de tanzantan. E, bon, sa m kapab di, rete tann mwen, m ap vini. Paske toutotan nou poko wè m, se kivèt la k poko plen. Men kon l debòde, n ap jwenn mwen kanmenm. Sa vle di tout silans sa yo, se travay w ap travay? M ap travay. E w ap travay, e w ap vini avèk kisa? W ap vini avèk yon tib oubyen w ap prepare albòm, ou gen videyo k pral sòti? E se kisa ki nan kwizin nan, kisa k ap kuit? Anfèt, m poko konnen egzakteman. Men si ta gen pou albòm, l ap kapab. Si ta gen pou yon demo, l ap kapab, paske yo anpil. M gen feat, m gen pwòp pwojè solo pa m. Yon deadline pou fanatik ou yo, moun k ap tann ou, e se kilè, se kan egzakteman yo kapab jwenn yon bagay de Princess Zini? Bon, m ap fè pase mesaj sa a, tout moun ale, tout moun ale sou paj YouTube mwen, Princess Dini Officiel, e m panse lè m pare n ap jwenn yon bagay kanmenm, men m pa bay dat. Men m la m ap travay, m la m panse avè nou kanmenm. Kesyon sa li trè delika paske gen anpil moun ki te konnen w se Princess Zini avèk Sakad, e yo pral jwenn Princess Zini pou kò l oubyen toujou duo an? Pafwa fò w eseye pou kont ou pou w wè kòman sa ye, pou kont mwen. Sa vle di pou kò w. Wi. Mèsi Princess Zini, e se te yon plezi pou nou te gen w sou plato Medya tout kote a pou nou te fè ti pale aswè a. Oh, mèsi. Mwen menm tou, se yon plezi pou mwen tou. Mèsi. La nou te gen Princess Zini avèk nou, nou t ap fè ti pale ansanm avèk li. Aswè a gen plizyè lòt.